Bonswa tout moun e byenvini nan kou sinema an kreyòl lan. Jodi a nou gen pou nou pale de direksyon ou ankò sa nou rele reyalizasyon an. M ka di ke direksyon se youn nan pati prefere m paske li se youn nan pati ki mande pou ouvè a tout moun. Donk, nou pral konnen jodi a tout sa yon direktè oubyen yon reyalizatè sine ka fè, kit se pou dirije yon piblisite, videyo klip, dokimantè, yon fim, eksetera. Menm jan tou, nou pral demanti anpil bagay ke pafwa kèk moun panse yon direktè dwe fè. E, ok, pou nou kòmanse, nou pral pale de motivasyon. M pa t vrèman si si m mèt pale nou de kisa ki motivasyon an, men m pa t vle pou si toutfwa youn nan nou ta rive pral prezante nan yon konkou oubyen festival eksetera, pou sa ta rive ke nou viv kèk bagay ki te pase m mwen menm, e sa se pa bagay ke m aprann nan ni nan inivèsite an, ni nan tounaj, se bagay ki rive m avèk eksperyans ke m fè lè m te vle prezante m nan kèk festival entènasyonal. Kote yo mande m lè w ap ranpli fich enskripsyon an e motivasyon direktè an. Mwen m sonje premye fwa m te pral ranpli yon fich enskripsyon, mwen te mete kòm motivasyon ke se premye fwa m pral patisipe nan konkou, ke m kontan, ke m anvi gen eksperyans, eksetera. M te just mete sa yo konsa paske m pa t ko konnen enpòtans kesyon sa te genyen pou motivasyon. Tout sa m sot di yo, m panse nenpòt ki moun ka panse a sa kòm motivasyon. E, men motivasyon an vle di lòt bagay. Motivasyon sa plis vle di ki motif ou genyen pou se ou menm ki dirije pwojè ke w ap prezante an, pwojè ke w vin prezante nan konkou an, oubyen ke w vin prezante nan festival lan, oubyen pwojè ke w ap prezante e pwodiktè ke w kwaze an, eksetera. Ki motif ou genyen pou se ou menm ki dirije l, pou se ou menm ki direktè l, pou se ou menm ki reyalize l, pou se ou menm ki antanke reyalizatè. E paske ou ka ekri yon fim oubyen yon pwojè men ou pa reponn pou dirije l. M ap just pran 3 egzanp avèk nou, jan nou wè l make la nan pati sa a. E m ap pran 3 egzanp ansanm avèk nou. Motivasyon an ka pèsonèl, li ka ekonomik, li ka yon defi. Pa egzanp, si m ekri yon fim, epi tout pèsonaj ki nan fim sa a, yo se moun ke m konnen, ke m ta renmen prezante bay mond lan, sa se yon motivasyon pèsonèl paske mwen deside fè anpil moun fè konesans ak antouraj mwen. Donk, motivasyon pèsonèl sa, selon detay ou bay sou pwojè an oubyen sou fim ke w ap prezante an nan konkou an, sa pral fè ke pwodiktè a oubyen pwodiktè a oubyen konkou, moun ki reprezante konkou sa, e konnen enpòtans pou se ou menm ki dirije pwojè sa paske ou viv li, paske tout pèsonaj yo se ou ki konnen yo, eksetera. Se menm jan kòmsi si w ekri yon fim, ann di sou yon nèg ki bò lakay ou, ki rele, m pa konnen, Ti Djo Zeni, pa egzanp. Epi ou konn Ti Djo Zeni byen, ou konn chantè li, ou konn tout mès li, ou konn tout bagay li konn fè. Donk, lè w ekri yon fim sou Ti Djo Zeni kounye a w al prezante l nan yon festival, motivasyon oblije pèsonèl pou se ou menm ki dirije pwojè sa. Poukisa? Paske e ou k konn Ti Djo Zeni, se ou k konn tout mès li, se ou k konn defo l, se ou k konn kijan l souri vre. Paske lè w ap vin dirije pwojè sa, kounye a w ap vin ka wè èske aktè sa yo ki ap reprezante Ti Djo Zeni a, èske li sanble avèk Ti Djo Zeni ke w te konn viv lan, eksetera, pou ta fè moun yo viv kèk bagay ki reyèl vrèman vre. Li plis aspè dokimantè tou dèfwa, sitou lè w ap fè dokimantè sou yon moun, eksetera, eksetera. Donk, pou motivasyon an, malgre tou, li rete a ou menm pou toujou konvenk nenpòt ki pwodiksyon, festival oubyen konkou de ki motivasyon ou genyen pou dirije pwojè w ap prezante an. E, ok. Donk, Donk, pou nou kontinye, e ak sa nou rele pati direksyon an, paske se de sa nou pral plis pale jodi an. E m ka di nou chak pati nan sinema gen yon ekip ki pou travay avè l. Nan pati direksyon an, nan pati direksyon an, tèt ekip lan se direktè an, oubyen ankò sa nou rele reyalizatè an. Apre sa, w ap jwenn li gen yon asistan direksyon, yon premye asistan direksyon oubyen klaketista, jan nou wè m make l lan la. Answit, li gen yon dezyèm asistan oubyen sa nou rele yon kontinuista. Ke nou trè, apre sa, pi devan, m pral montre nou kisa, poukisa yon premye asistan sèvi, poukisa yon dezyèm asistan sèvi, eksetera, poukisa yo rele l kontinuista, klaketista, kisa l ye egzakteman. Men n ap plis fokis kounye a pou nou bay detay anvan tou sou asistan de direksyon an. Yon direktè oubyen yon reyalizatè pa menm ak asistan direksyon an ki se pati sa a. Li pa menm avèk asistan direksyon. Asistan direksyon an se yon moun ki kòmanse travay lè giyon nan ki nan men direktè an pase nan pre-pwodiksyon, ki se etap preparasyon pwodiksyon an, preparasyon tounaj lan. Donk, lè w nan etap pre-pwodiksyon, lè sa asistan direksyon an, li antre pou l travay li menm. Donk, lè reyalizatè an fin li giyon nan, oubyen istwa ke li gen nan men l lan, li rele asistan direksyon an pou kòmanse travay. Anpil fwa tou, direktè yo, direktè yo, tout direktè yo gen menm oubyen reyalizatè yo gen menm asistan de direksyon. Poukisa? Paske moun sa, se yon moun ki deja konnen tout ti bagay ou renmen, kijan w renmen travay, eksetera, e ki plan w renmen, kijan w renmen pozisyone moun, kijan w renmen kòmsi pou aktè w yo ye, eksetera. Donk, asistan direksyon sipoze kòmsi se yon moun ki konnen w byen tou. Pafwa anpil moun konn chanje nan yon ekip de tounaj, men asistan direksyon an li menm nan l pa fasil chanje. Men w ap souvan wè ke reyalizatè a gen menm asistan de direksyon an, paske se yon moun ki enpòtan anpil, e nou pral wè poukisa la tou. Donk, e reyalizatè a ap fin li giyon nan, apre sa, kisa li fè? Enben, giyon sa, fòk ou transfòme l an giyon teknik, ki se pati sa a. Fòk ou transfòme l an giyon teknik. And Giyon teknik lan, li gen ladan l plan, ang, wotè, mouvman kamera, lantiy, pèsonaj, aksyon, dyalòg, son, espas kote w ap filme an, FX, FX lan kisa l ye? Se efè espesyal ke nou pral gen pou nou wè trè byento, mizik ki ap gen nan sèn nan, si gen yon son televizyon, eksetera. Tout sa yo w ap make yo nan yon giyon teknik. Giyon teknik lan, ou pral aprann tout sa yo pou ekri plan, pou ekri ang, wotè, mouvman kamera, lantiy ke nou ap itilize yo, pèsonaj lan, kisa li, aksyon ke pèsonaj lan ap fè, dyalòg yo, tout sa yo nan giyon teknik lan, ou gen pou ekri tout. And se pou sa tou, reyalizatè an, li ap itilize yon asistan de direksyon pou fè giyon teknik lan avè l. E pa bliye mwen di nou sa, imedyatman ke reyalizatè a jwenn giyon nan, sa vle di li jwenn istwa ki nan men l lan, li rele asistan direksyon an, asistan direksyon an li menm nan, li chita ansanm avèk direktè an pou fè yon giyon teknik. And giyon teknik lan ki gen tout sa yo ke m sot montre nou an yo la, ladan l. Tout bagay sa yo, se bagay nou pral pale de yo talè konsa. Donk, giyon teknik lan se baz tout bagay. Se avèk giyon teknik lan ke w antre nan sa yo rele prepwodiksyon an. Pa bliye mwen di nou prepwodiksyon se etap preparasyon tounaj ke li ye. Avèk giyon teknik lan, ou pral deside e prepare anpil bagay. Plan k ap filme yo, mouvman kamera, son, espas, e se tout bagay sa yo ki pral fini pa konstwi pwojè oubyen film nan. Donk, sa vrèman trè enpòtan. La, kòm egzanp, m telechaje kèk giyon, kèk film direktè yo itilize pou m te ka montre nou kisa reyalizatè yo fè pafwa. Kisa reyalizatè yo fè pafwa. Men pou mwen, pafwa, li pi fasil lè w gen yon giyon epi ou enprime l. Sètadi ou gen istwa nan men w, ou enprime l sou papye. Jan w wè kòmsi papye sa yo ye la, ou enprime l sou fèy blan. Epi apre sa, ki sa w fè? Epi pandan w ap li giyon nan kounye a lè w fin enprime l, ou ka kòmanse make ak yon kreyon oubyen yon plim sou papye an, tout plan ak ti enfòmasyon ki fè pati giyon teknik lan. Menm jan n ap gade nan giyon sa yo la, reyalizatè an toujou kòmanse make make plan, angle, mizik, tankou w ap wè la, li make mizik, música, piano, lluvia de fondo, etc. Ki vle di bwi, bwi, li menm make a vle di ap gen bwi, e lapli ki ap pa dèyè. Giyon sa se pa giyon mwen ke li ye, se yon giyon ke m telechaje pou m te ka fè nou wè egzanp, e anpil egzanp ke direktè yo toujou fè, e ke se etap sa yo ki toujou fèt. Moun nan enprime giyon nan sou papye, epi l kòmanse sou papye avèk yon plim oubyen yon kreyon, l ap make ki plan n ap fè la, tèl pati, ok, moun nan ap di tèl bagay, ki plan n ap fè, ki ang mizik oubyen son espas lan, etc. Giyon sa, e nou ka toujou genyen li lè m pral pase nou, si moun, pou moun ki gen PDF yo, pou nou ka toujou wè egzanp kijan chak direktè e bay giyon. Paske lè m ap gade giyon sa, giyon sa pwòp, gen moun kòmsi konn tèlman ekri plan, ekri detay nan giyon nan, giyon nan konn vrèman sal. Pou nou, pa egzanp, gade giyon, gade giyon, gade giyon sa pou nou wè, n ap wè giyon sa vrèman, sa vle di moun nan ekri, tèlman ekri bagay, gade tout endikasyon ke l bay la, w ap wè li ekri anpil bagay la, e li ekri plan la, etc. Gen kèk ti bagay li ajoute, sa vle di papye an sal, sa vle di li fin ekri tout plan l ki pral fèt la yo, li gen dwa bay ti enstriksyon la, moun nan ap fè tèl bagay, etc. Li mete tout ti enfòmasyon sa yo pou l make plan, angle k ap filme an, mouvman kamera, li gen dwa di kamera ap soti tèl kote pou al tèl kote, etc. Sou papye, apre sa pou l al fè l sou Excel pou li prezante giyon teknik sa ba tout staff la. E se reyalizatè an ansanm avèk, se reyalizatè an ansanm avèk asistan direksyon an ki chita ansanm pou yo fè travay sa. Lè travay sa fini, kounye a, pou yo pase l ba rès ekip lan, epi pou nou, pou kontinye. Pa bliye mwen di nou gen yon asistan de direksyon, gen premye asistan oubyen klaketista, gen dezyèm asistan, e oubyen kontinuista. Mwen kite non yo an espanyòl, mwen kite, ban m tounen anlè a la, mwen kite non yo an espanyòl lè konsa, e paske mwen panse, tan kòm n ap wè la, m make klaketista, kontinuista, non yo an espanyòl lan, mwen te toujou di sa, mwen ap kite non yo an espanyòl pou nou aprann yo, poukisa, paske si nou aprann non ki gen nan sinema yo an espanyòl oubyen an anglè, l ap pi bon pou nou, paske nan mond sinematik lan, nou pa vrèman gen, nou pa ko gen yon platafòma, yon platfòm ki disponib pou nou kòmsi gen fim nou ki ap pwodui a full an kreyòl. Si nou pral patisipe nan yon konkou Etazini oubyen nenpòt kote li ye an, si nou konn non yo an anglè oubyen an espanyòl, l ap plis fasilite nou prezante pwojè an, menm si se online nou ye, paske tout moun pa gen menm chans, eksetera. E donk, vwala, m te kite egzanp giyon sa yo pou nou, epi m gen tit fim yo anlè an la ke m toujou kite pou nou, pa bliye mwen di nou tit fim sa yo se tit fim pou nou toujou ap li, e eksetera. Gad tout bagay direktè an make. Donk, tout sa yo se pou m ka montre nou etap pa etap kijan sinema fonksyone, pa bliye. Donk, jan mwen di nou an, giyon nan fòk nou enprime l sou papye. Si se ou ki reyalizatè an, w ap rele asistan, asistan direksyon, asistan direksyon ap chita ansanm avè w, l ap kòmanse deside ki plan n ap fè la, nan pati sa, ki plan l ye, ki son mizik k ap genyen, ki ang n ap filme, ki lantiy n ap itilize, e ki mizik k ap gen k ap woule, si gen mizik nan sèn nan, eksetera. Tout sa yo n ap make yo nan papye an. E kounye a, ann avanse pou nou wè ki tip de plan ki gen nan sinema. Ki tip de plan ki gen nan sinema? Poukisa e kilè yo itilize yo? Pa bliye mwen te di nou sa mwen kite. Pa bliye mwen te di nou sa. Mwen kite non anpil bagay an espanyòl pou de rezon. Paske mwen panse li mye si w aprann non yo an anglè oubyen an espanyòl, paske de lang sa yo, se lang ki domine plis pou domèn sinema e li pa fasil pou gran pwodiksyon sinema yo an kreyòl. Donk, padone mwen, mwen kite non yo an espanyòl pou nou, yon fason pou nou ka tou gen li an espanyòl, oubyen nou tou aprann li an espanyòl, oubyen nou ka tou aprann li an anglè tou si nou vle tradui li. Menm jan mwen te di nou dènye fwa nan kou Giyàn nan, fòk nou lib pou nou ekri sa nou vle. Sa paske tout bagay depann de imajinasyon nou e ke pèsonn pa ka di nou anyen sou sa. Enben, menm jan tou, m ap di nou ke nou lib pou nou chwazi plan nou vle nan fim nou. Lè nou ekri yon fim, a vle di si nou gen yon giyon nan men nou, n ap ekri yon plan, nou lib pou nou ekri plan nou vle. Men, sa mwen pral aprann nou jodi an yo la yo, lefè ke m pral defini chak plan pou nou yo, pral pèmèt nou konn kilè li plis, se pa ke kòmsi, pran pa egzanp, ou te gen dwa pral fè yon tèl plan nan tèl kote, pèsonn moun pa ka di w anyen paske se pa sa paske l pa bon, li bon paske fim nan fèt kanmenm, depi fim nan fin reyalize, l ap reyalize kanmenm. Men mwen pral aprann nou kilè yo itilize chak plan, chak ang, kilè yo itilize chak bagay, poukisa l ap pèmèt ke nou bay plis sans a giyon ki nan men nou an, l ap pèmèt nou bay plis sans a istwa ke nou vle rakonte an, l ap pèmèt nou gen plis kreyativite sinematik pou nou prezante pwojè nou an yo nan bon sans. Donk, n ap kòmanse avèk plano jeneral largo. Se yon plan yo souvan itilize pou montre peyizaj oubyen anviwònman, pou dekri kote sèn nan ap dewoule an. Menm jan mwen mete yon egzanp la a, menm jan mwen mete yon egzanp la a, w ap wè ou prèske pa wè si pèsonaj lan nan plan sa a. Jan m di l lan, se yon plan, yo itilize plan sa pou ka lokalize ki kote sèn nan ap dewoule. Sa vle di sèn w ap filme an, yo lokalize ki kote l ap dewoule. Pran pa egzanp, la ou gentan wè se nan yon forè, epi gen yon wout nan mitan, men w wè se yon forè ki nan egzanp ke mwen mete an. Donk, ki vin fè ou wè se nan yon forè sèn sa pral dewoule. Petèt apre sa, ou gen dwa pral montre yon moun k ap kouri nan forè a, men yo lokalize sèn nan avèk plan sa. Plan sa rele plano general largo. Jan mwen make l lan, li rele plan jeneral largo. Epi li gen PGL, m bliye kòman yo konn di sa, ki se kòmsi pou ka, pou tankou rakousi pou si w ap ekri nan giyon teknik, pou l pa pran tout espas giyon teknik lan, ou pral make plan jeneral largo, w ap mèt make PGL, jan w wè mwen mete li la a. PGL. Donk, jan mwen di nou an, jan m di l lan, yo itilize plan sa pou lokalize ki kote sèn nan ap dewoule. E, tant ou gen plis eksperyans, ou vin kòmanse ap itilize chak plan selon sa ou vle fè piblik lan konprann nan yon sèn. Kit se pou limyè, pou abiman, makiyaj, eksetera. Ben pafwa, plano jeneral largo an, yo itilize li pafwa pou montre solitid pèsonaj lan. Sa vle di pou ka montre moun nan li poukont li, ou fè yon plan konsa. Sa vle di la, y ap montre w kòmsi si de lwen la, menm si w pa ta wè moun nan, la gen yon ti machin nan pati sa la. Menm si w pa ta wè yon moun, yo gen dwa mete yon moun la ki poukont li, yo just fè yon plan konsa pou yo ka montre w nan espas kote moun nan ye an pa gen anyen menm e li k poukont li, pou yo ka montre w li sèl. Donk, pou montre w solitid moun nan, yo fè yon plan konsa pafwa. Ok. E answit, apre sa, nou gen plano jeneral. Plano jeneral lan, mwen mete de egzanp pou nou. Plan sa sèvi pou dekri antouraj pèsonaj lan. Menm jan tou, m ap ka dekri aksyon pèsonaj lan ap fè. Malgre sa, ak yon plan konsa ou pa filme, ou pa fin ka admire pèsonaj lan. Paske ak plan sa, si w ap montre ke pèsonaj lan ap kriye, ou p ap wè si l ap kriye, eksetera. Donk, m ap repete l pou nou, plan sa sèvi pou lokalize pèsonaj lan. Ki diferans ki gen ant de plan m sot montre nou an yo la? Plano jeneral largo an, pa bliye mwen di nou sa, li la pou l lokalize kote sèn nan sitiye. Plano jeneral lan ki se PG senpleman, ou wè sa se PGL, sa vle di plano jeneral largo. Sa menm nan se plano jeneral PG. Sa anlè a, li la pou pou lokalize sèn nan, sa li menm nan li la pou lokalize pèsonaj lan. Sa vle di la, la nan sèn anlè an ou konnen sèn nan ap pase nan forè. Men la kounye a la ou vin konnen tèl pèsonaj sitiye nan forè a la, oubyen tout tèl pèsonaj bò lari an, pran pa egzanp, eksetera. Oubyen menm jan w ap gade, si w ap gade nan pozisyon anba la, menm jan tou, w ap gade nan pèsonaj, nan pèsonaj ki gen an la, w ap wè misye gen yon gè bò kote l k ap fèt, gen moun k ap kouri, eksetera. Yo just sitiye pèsonaj lan pou yo ka fè w viv espas lan. E jan mwen di nou an, avèk plan sa, ou pa ka itilize plan sa pou montre emosyon pèsonaj lan, se plis pou lokalize moun nan, alèz ou montre ki bò moun aktè an ye, eksetera. Plan sa rele plano jeneral. Answit, nou genyen plano entero. Plan sa kwadre soti nan tèt pèsonaj lan jiska pye l, jan nou wè m mete pou nou nan egzanp lan la. E plan sa mete atansyon sou pèsonaj lan e pa twòp sou antouraj li. Pou nou ka wè diferans lan, si nou tounen nan foto m te mete la, si nou tounen nan foto m te mete kòm egzanp nan plano jeneral lan la, n ap wè misye ap mache, gen yon gè bò kote l k ap fèt, kote l ye an, paske plan sa sipoze fè w viv antouraj moun nan. Donk, plan sa, li plis vle, li, lè w gade imaj lan deja tou, ou gentan plis, malgre w wè misye, ou pa tèlman wè figi misye byen, ou pa wè kiyès k ap mache a, men w gentan wè kòmsi kèt gon gè la. Se nan mitan yon gè l ap mache la, vle di se paske yo te vle fè w wè antouraj li, e ke yo rele plan sa tou plano jeneral. Men nan plano entero an, e nan plano entero an, n ap wè nou kòmanse ap apresye pèsonaj lan. Ou wè abiman moun nan pi byen, ou wè, pran pa egzanp, lè w ap gade de ti medam sa yo la, ou wè abiman moun nan pi byen. Plizoumwen ou wè figi l, aksyon e jès l ap fè, menm jan a misye la, w ap wè aksyon l ap fè, w ap wè yon bidon l ap bwè, eksetera. Tout sa yo pou m di w ke antouraj lan pa twò konte nan plan sa, sinon pèsonaj lan. Apre sa, nou genyen plano americano. Plan sa kwadre tèt moun nan rive nan jenou l. Sa vle di lè w ap filme plan sa, depi w kòm ou koupe apati de jenou moun nan epi tout tèt li parèt, yo rele plan sa plano americano. Ou ka kòmanse itilize plan sa pou dyalòg sèn ou yo. Paske nou kòmanse avanse pèsonaj lan pi pre kamera a, pi pre plan ke n ap filme an. Plan sa tou kwadre youn oubyen plizyè pèsonaj, menm jan mwen mete nan egzanp lan la a. Alèz ou te gen dwa mete youn, de, twa, kat moun kanpe epi w fè yon plano americano pou li, sof ke w ap konnen w pral filme apati de jenou moun nan epi tèt li. Ki pral fè yon plano americano apati de jenou moun nan, pa janm bliye sa. E answit, nou genyen plano medio largo. Plano medio largo an, plan sa kwadre senti jiska tèt pèsonaj lan. Yo souvan itilize plan sa pou montre relasyon ki gen ant de moun. Lè m di relasyon an, li pa oblije yon relasyon damou non. Nenpòt relasyon ke li ye an. Donk nou ka itilize plan sa pou sa. Ou ka itilize plan sa pou montre entansite oubyen eksitasyon pèsonaj nou an lè l ap pale. Menm jan si nou gade nan egzanp mwen mete la a, nan egzanp mwen mete la, e si nou gade, de moun sa yo, si de moun sa yo ap pale, epi yo kòmanse ap fè mouvman ak men yo, oubyen youn ta nan kont a lòt, eksetera, youn ap rele sou lòt, w ap ka viv pi byen e pi pre tout sa k ap fèt yo. W ap ka viv li avèk plan sa a, yon plan avèk plano medio largo an, w ap ka wè entansite epi eksitasyon pèsonaj yo nan lè y ap pale, ou ka kòmanse wè plizoumwen tou imè moun yo, eksetera. Apre sa, nou gen plano medio corto. Plano medio corto, plan sa kwadre soti nan tèt pèsonaj lan rive nan pwatrin li, sa vle di apati de tete anba tete moun nan, ou kòmanse ap filme plan sa. Se yon sèl, e se yon sèl pèsonaj ou dwe kwadre, ou dwe kwadre ak plan sa. Sa vle di se yon sèl moun yo toujou filme ak plan sa. Sof si, sof gon eksepsyon, sof si se yon plano referencia ke w fè. Kisa ki plano referencia? Lè m di plano referencia, se yon plan ke w fè lè gen de moun k ap pale. Prenons pa egzanp, si anfas, egzanp mwen mete pou nou la yo, se te de moun ki t ap pale youn anfas lòt. Epi, m k ap pale, epi ou wè nan plan y ap filme an, gen zepòl youn nan pèsonaj yo ki parèt, oubyen menm si kòmsi l ta cheve moun nan, oubyen pafwa e tèt, yon pati nan tèt moun nan konn parèt tou, menm si se moun anfas lan, ou ap wè nan plan an. Men w konn le pli souvan wè lè w ap filme yon konvèsasyon epi w wè yo montre yon pati nan zepòl moun nan, sa rele yon plano referencia. Se sa k fè de moun vin parèt, men nòmalman, menm si moun nan ta fè yon plano medio corto, se yon sèl moun ou sipoze kwadre nan plan sa a. And sa k fè zepòl moun nan parèt, se paske se sa k vin fè l vin rele plano referencia, se paske zepòl moun nan parèt nan plan ki fè l vin plano referencia. Nou pral pale de li pi devan toujou tou. Apre sa, gen primer plano. Primer plano an, nou gen primer plano. Primer plano, plan sa kwadre tèt jiska zepòl pèsonaj la. Sa vle di depi w ap filme yon moun, ou kòmanse filme senpleman tèt li ki parèt avèk zepòl li. Donk plan sa w fè an, li rele primer plano. Yo itilize plan sa pou montre emosyon pèsonaj lan, menm si n ap gade, li bay detay sou santiman pèsonaj lan, si l kontan, si l tris, eksetera. E ou kòmanse rakonte piblik lan ak sèn sa, ki jan de moun pèsonaj ou an ye. Plan sa yo, se plan m konseye yon moun pa, pou li pa itilize li anpil fwa youn dèyè lòt, paske ou ka pèdi efè ke li dwe fè sou piblik lan. Paske pa bliye mwen di nou sa, se yon plan ki pral fè w viv santiman pèsonaj lan, menm jan si w ap gade foto sa, lè w ap wè timoun nan, li gen dwa li vrèman tris la, avèk rega li. Epi plan sa, pa bliye mwen di nou fòk nou kwadre zepòl a tèt moun nan, vle di se senpleman zepòl li ki parèt, epi jiska tèt li. La ou fè yon primer plano, e pou primer plano an se PP, jan nou wè l make an la. E apre sa, nou gen primerísimo primer plano. Plan sa kwadre soti nan frontenn ou jiska manton ou. Menm jan nou wè m mete li nan egzanp lan la, vle di se fwon ou, frontenn ou, jiska manton ou. Se konsa ou fè primerísimo primer plano pou nenpòt ki moun. Li, plan sa tèlman fèmen, li ranfòse anpati ou ak pèsonaj lan. Ou tèlman santi sa k ap pase pèsonaj lan ke w vin kòmanse wè psikoloji pèsonaj lan, ou kòmanse wè psikoloji pèsonaj lan an byen ou an mal. Lè m di psikoloji pèsonaj lan, mwen vle di ou ka wè si pèsonaj lan tris anpil, ou ka santi si l vle fè yon aksyon, ou ka wè si l fout ou, eksetera. Sa nou dwe konnen nan sa m ap di an la, se ke si nan yon fim mwen anvi montre yon rega konsa de yon moun ki anvi fè yon bagay, pou nou pa egzanp, menm jan avèk nèg lan k ap gade an la, de yon moun k anvi fè yon bagay oubyen k anvi reyaji, oubyen si m anvi fè yon moun tèlman santi l pwòch e konprann pèsonaj lan, menm jan avèk anlè an, jan w ap gade misye an la, w ka wè li tris nan yon fason tou, jan rega li avèk, eksetera. Pou l ta rive, kòmsi si l ta rive fè yon moun konprann pèsonaj lan, pou l viv santiman l, pou l wè kèt misye anvi fè yon aksyon menm, oubyen misye tris anpil, jiskaske moun nan ka menm rive kriye tou li menm, piblik lan ka rive kriye. M sipoze fè plan sa, paske ak yon plano jeneral oubyen yon lòt plan nan plan ke m sot montre nou anlè la yo, santiman p ap, li p ap menm sansasyon an lè moun nan ap gade l, piblik lan p ap santi menm sansasyon an. Donk ou sipoze fè yon plan konsa selon psikoloji ke w vle degaje sou piblik lan. Apre sa, nou gen plano detache. Plano detache an, plano sa kwadre yon pati espesyal nan kò moun nan, oubyen yon objè nan sèn nan. Plan sa ap ede w wè yon seri de bagay ki enpòtan nan istwa a ke nou p ap ka rive wè fasilman. Distans ou nan lòt oubyen nan lòt plan yo nou p ap fasil wè yo. Tankou yon seri pòt, menm jan kòmsi li ye nan egzanp lan la, li ka yon seri pòt ke w vle montre, e yon pye, Menm jan pye an ye lan la, eksetera. Li ka zye yon pèsonaj tou. Pafwa ou konn wè w ap filme yon aktris, epi aktris lan si li gen bèl zye anpil, epi gen yon rega ke li genyen ki vrèman selon istwa ki vrèman atire moun. Donk ou ka toujou fè yon plano detache sou zye li pou montre koulè zye l, pou montre tout sa yo. Li ka yon bagay ki nan men l, yon bagay ki sou rad li tou, li ka yon twou, yon tach, eksetera, ke w ap montre, ou fè yon plano detache ki vrèman trè, trè pwòch sa w ap montre an. Epi ou kwadre senpleman sa w ap montre an pou montre plan sa ki rele plano detache, ke w ekri l PD. E Donk, menm jan m te pale nou de li talè an, ban m wè, ok, menm jan m te pale nou de li talè an, gen sa yo rele yon plano referencial. Plan sa a konbine ak lòt plan nou sot wè m sot montre nou la yo. Li toujou konbine avèk youn nan plan wè m sot montre nou la yo. Nan plan sa a, kamera toujou plase dèyè youn nan pèsonaj yo. Ang pou filme an toujou 45 degre. N ap gen pou nou toujou kwaze ak yon ti wonn konsa ki reprezante pèsonaj lan. Ti trè ki sou wonn nan, nou wè ki la a, nan pati sa a, mennen nan pati sa la a. Ti trè nou wè ki sou tèt wonn nan la a. Li reprezante nen pèsonaj lan. Sa vle di nan direksyon nen pèsonaj lan bay lan, ou mete ti trè an konsa, sa vle di la, kamera toujou, jan m di nou an, pou filme plano referans la, kamera toujou plase dèyè do youn nan pèsonaj yo. E ang pou filme an toujou 45 degre. Ti V sa nou wè la tou nan imaj lan, li reprezante kamera. Lè w ap fè yon giyòn, pi devan nou pral gen pou n pale de sa, yon storyboard, eksetera, pou plase kamera nan menm giyòn nan. Donk, se toujou konsa w ap toujou reprezante l sou papye. Poukisa w ap fè yon wonn, ou montre direksyon nen pèsonaj la epi men kamera a. Vle di si kamera la, konsa, li sou zepòl moun nan, paske men nen l, li sou zepòl moun nan epi ap gen yon moun anfas li. Donk, pou plano referencia, nou toujou plase kamera dèyè youn nan pèsonaj yo a 45 degre, menm jan nou ap gade li nan tou nan egzanp ke m mete la yo. Yo toujou mete plan sa nan dyalòg yo, paske gras a plan sa, ou toujou wè de pèsonaj yo e konprann tou ke se de moun k ap pale. Plan sa toujou montre zepòl youn nan pèsonaj yo epi figi lòt pèsonaj ki anfas kamera. Mwen mete yon egzanp foto Titanic lan ke n ap gade ki anba a, m panse tout moun wè Titanic deja. Si nou ap endike nan yon giyòn teknik plan sa, nou dwe make primè plano woz, ki se zepòl jiska tèt. Donk, kòmsi n ap gade, se zepòl woz la jiska tèt li ke yo filme, ki se sa k fè li se yon primè plano. Donk, w ap di primè plano woz, epi referencia Jack. Referencia Jack, poukisa? Paske zepòl Jack ki parèt. Sa vle di referans, pa referans a Jack, w ap filme primè plano woz. Menm jan mwen make l anba tou, n ap wè li nan pati sa la, menm jan mwen make l, e PP, mwen make pou nou, PP woz referans ref, ki se referencia, ref lan, e sa l vle di ref, Jack. Lè sa, kameramann nan ap konnen pou li plase dèyè Jack, epi pou li kwadre primè plano sou woz. Donk, plano referencia nou dwe konbine li ak tout plan m sot montre nou anlè an. Pa egzanp, plano medio corto, tèl moun, referencia tèl moun. E plano medio corto Jovenel Moïse, referencia Martine. E plano referencia, plano, e primè plano Moïse Jean Charles, referencia Lamothe. Fòk ou toujou mete l konsa. Apre sa, gen plan. Apre sa, gen plan tou ki vini selon kisa nou menm oubyen pèsonaj la ap gade nan sèn nan. Se nan sa ke nou antre la kounya. E tankou nou gen plano subjetivo, jan nou wè l ekri an la. Pa bliye mwen di nou mwen kite non yo an espanyòl, se paske mwen prefere nou aprann non yo an espanyòl oubyen an anglè, nou ka toujou tradui yo. Li pi bon pou nou paske si nou pral prezante li nan yon pwojè entènasyonal pou nou ka plis. pou yo ka konprann nou, paske se pa anpil peyi ki pale kreyòl nan mond lan, apa de nou menm Ayisyen ki pale kreyòl avèk kèlke pa nan Karayib lan, yo pale kreyòl, pa gen lòt kote kòmsi kreyòl lan domine vrèman vre. Donk, m toujou konseye moun yo aprann non yo an espanyòl oubyen an anglè. Donk, nou gen plano subjetivo, jan m ap di nou sa, ak plan sa, se kamera ki je pèsonaj lan. Kamera ap montre sa pèsonaj lan ap gade an. Kamera dwe plase nan menm wotè ak je pèsonaj lan. Tankou foto sa kote de tifi yo kanpe an, se yon plano subjetivo li ye. Nan koulwa sa, nan menm koulwa sa la, e se yon timoun piti ki kanpe, l ap gade de tifi yo ki kanpe nan koulwa tou. Donk, jan m t ap di an, nan plan sa, kamera se je moun nan. Kamera ap montre se moun nan l ap gade. Se moun nan k ap gade an. Donk, kamera ap montre sa moun nan ap gade an nan plan sa. Se sa k fè kamera just montre sa moun nan ap gade an. Ki vin fè ke li se yon plano subjetivo. Donk, pou nou endike plan sa kounye a, menm jan mwen mete l anba a. Plan sa, menm jan nou wè nan foto sa, ki gen yon plano detache. Si nou gade la nan dezyèm foto an, n ap wè gen yon plano detache ki fèt sou nan men, nan, sou men moun nan, ki, m panse a e medikaman ki devan l lan la avèk, oubyen l ka dwòg tou, epi yon papye. Pou nou pa egzanp, si moun sa rele Sara, n ap ekri plano detache subjetivo Sara. Se kòmsi w te di yon plano detache de sa Sara ap gade an. Donk, sa vle di si Sara ap gade papye epi dwòg, donk kounye a yon plano subjetivo, w ap just pran kamera nan wotè je je Sara, epi w ap fè yon plano detache sou sa ki devan l lan, sa vle di sou sa l ap gade an, pou w ka just fè piblik lan wè ke se Sara k ap gade bagay sa yo. Plan sa a se yon plan tou pafwa reyalizatè an itilize pou entrige piblik lan. Pa egzanp, ou konn wè fim kote yon asasen ap touye moun, epi men ou pako janm ka wè kiyès moun sa ye, enben, lè w ap gade nan fim sa epi w wè kòmsi w konn wè asasen an mache, l touye moun, e yo montre w zam, yo montre w kote l ap gade, enben, plan yo toujou itilize yo se plan subjetivo l rele. Kòmsi yo ta montre w asasen an k ap gade, se yo montre w sa asasen an ap gade an lè l antre kay moun nan epi yo montre w son pa anba, yo just montre w moun nan k antre men yo pa montre w moun nan non, yo montre w kisa l ap gade yo, e yo montre w tout sa li ap fè yo atravè rega li, jiskaske petèt nan fen ou ka vin dekouvri kiyès li ye ou pa. Tout sa se jwe reyalizatè an jwe nan lespri piblik lan paske li konnen w ap anvi konn kiyès moun sa ye. Apre sa, nou gen plano objektwal, plano objektwal, jan nou wè l make an la a. E nou gen plano objektwal apre sa, ki se lè w ap filme yon pèsonaj anndan yon objè. Menm jan m mete yon egzanp la pou nou tou, se plano medio largo de Walter objektwal. A vle di la, misye ki rele Walter lan, e ki anndan yon machin a lave, epi misye t ap seche lajan. Donk sa se yon plano objektwal li ye. Poukisa? Paske yo plase kamera nan yon objè pou filme misye. Menm jan a vle di kounye a piblik lan pral wè misye anndan objè a ke l ap eseye rale lajan eksetera. Se sa k fè l vin yon plano objektwal. Donk tout plan sa yo se plan ki montre kisa nou menm ou pèsonaj lan ap gade. Swa piblik lan k ap gade l anndan yon bagay oubyen li menm k ap gade eksetera. Nou toujou kwaze ak plan sa yo nan fim, sof ke nou pa konn kijan yo rele. M panse kounye a nou konnen e tout sa yo. N ap kontinye avèk, n ap, wi, n ap kontinye avèk plano subjetivo voyeur. Voyeur lan se yon mo fransè ke l ye, ki se lè w ap obsève pèsonaj lan nan yon objè, tankou vizè zam, lonnvi, yon kamera, eksetera. Menm jan mwen mete egzanp lan la pou nou an la. Sa vle di ou konn wè lè w nan yon fim epi ou wè kòmsi swa nan yon misyon, swa aktè a oubyen bandi an, whatever moun li ye an, youn nan aktè yo rale yon zam, epi yo montre w nan vizè an sa moun nan ap gade an. Yo montre w sa moun nan ap vize an. Ebyen, lè yo montre w sa, sa se yon plano subjetivo voyeur. Yo just fè plan nòmal epi yo mete yon vizè zam devan moun nan apre sa. Yo plase yon vizè zam pou yo ka fè w gen tandans ke sa e moun nan k ap gade l. Donk, se sa ki vin fè yon plano subjetivo voyeur, eksetera. Li ka yon vizè zam, yon lonnvi, yon kamera, eksetera. Sa vle di moun nan ap gade w atravè bagay sa yo. E, answit, nou vin gen plano, nou gen plano indirecto. Se lè imaj lan reflete nan dlo oubyen nan yon miwa, eksetera. Lè sa, m ka di nou konsa, m ka di nou konsa, ok, m ka di nou gen plano indirecto, se lè imaj lan reflete nan dlo oubyen nan yon miwa, eksetera. Menm jan mwen mete egzanp lan pou nou la, nou ka wè nan fim Matris lan, lè yo montre w Nero nan linèt lan la, e se pa vizaj nèg lan yo vle montre w. M bliye kòman rele misye nan fim Matris lan, hein. Ay, m bliye kòman rele misye. Men se Nero yo vle fè w wè nan linèt lan. Donk se pa figi misye yo vle fè w wè. Donk se sa k fè se yon plano indirecto. Sa nou te ka di an kreyòl yon plan endirèk. Fòk nou pa bliye, fòk nou pa bliye ke tout plano sa yo, se plano ke w konbine avèk lòt plano m sot montre nou avan. Sa vle di ou pa ka nèt di plano subjetivo voyeur, oubyen ou just di plano subjetivo, oubyen plano objektual, konsa. Sinon, kameramann nan pral di w, ok, plano objektual, m ap mete kamera a nan yon objè, men pou m filme ki plano? Ki bò pèsonaj lan plase oubyen ki bò objè an plase? Èske se yon plano detache oubyen yon primè plano ke li dwe fè de pèsonaj lan oubyen objè an? Se sa k fè w ap toujou oblije di plano objektual, e primè plano tèl moun, men objektual, plano objektual de primè plano tèl moun. yon plano, pran pa egzanp, plano primè plano tèl moun, subjetivo tèl moun, eksetera. Apre sa, nou vin genyen plano sequencia. Plano sequencia, plano sequencia se lè, plano sequencia se lè ou ap filme tout sekans yon sèn san ke w pa koupe oubyen kanpe filmasyon an. Ou ka rive koupe l avèk kèk tranzisyon kache. Ou ka rive koupe l avèk kèk tranzisyon kache ki difisil pou moun wè. Yon egzanp pou moun ki gade fim, kòman rele fim sa ankò? Pou moun ki gade fim ki rele Birdman nan. Tout fim sa a se yon plano sequencia li ye. Si nou pako wè l tou, mwen konseye nou wè l paske li bèl e direksyon fotografi an tou vrèman trè enteresan. Li gen anpil coupure ladan l, men ki pa fasil pou yon moun rann kont. Pafwa coupure sa yo fèt avèk tranzisyon, swa pandan yon moun pase devan kamera eksetera. Men sa ki pi enpòtan, lè w vle fè yon plano sequencia, sèke w dwe prepare sa nou te ka rele yon koregrafi. Sa vle di aktè yo sipoze konn egzakteman tout sa pou yo fè depi lè w kòmanse filme an jiskaske w koupe sèn nan. Menm ekip k ap filme an oblije gen yon koregrafi l ap swiv pa rapò a kote pou li plase l, kote pou li avanse pi pre, eksetera. Donk fòk nou toujou byen prepare nou e fòk nou gen anpil pasyans tou lè nou pral filme yon plano sequencia. Pafwa ou ka filme yon plano sequencia plis ke 30 ou 40 fwa paske gen bagay ki manke oubyen ki pa fèt, eksetera. Mwen ap kite nou gade yon moman, youn nan plano sequencia mwen twouve ki pi byen òganize ki nan fim Kidding nan, ke m ap kite link lan pou nou tou apre sa nan deskripsyon an. Paske m ta renmen nou al gade li apre sa tou. M ap kite nou gade li byen pou nou ka wè tout egzanp sa mwen sot eksplike nou de plano sequencia, paske fòk gon koregrafi ki fèt, fòk li byen òganize, fòk tout moun konn kisa yo pral fè, eksetera, hasta ke w koupe l. Mwen montre nou videyo sa, m ap montre nou videyo sa pou m ka di nou ke plano sequencia se youn nan plano ki mande pou byen prepare w, pou fè repetisyon, pou prepare yon koregrafi ke tout moun ka swiv, kit se aktè e kit se ekip k ap filme an tou, eksetera. E kit se ekip k ap filme an tou, eksetera. Donk, m ape pataje li avè l, m ape pataje li ansanm avèk nou. la yon fason pou mwen ka, ok, ban m just play li pou nou. La pou nou ka wè li, paske se yon plan ki vrèman, vrèman, vrèman byen filme, plano sequencia. Si nou ap swiv la, ok, n ap tande gon, si nou tande tou, gon moun k ap bay enstriksyon la, sa vle di n ap wè kòmsi tout moun ap vire, kamera a fè tranzisyon sou televizyon an, sa vle di patnè k ap filme an, ki nan pati sa la, misye ap fè tranzisyon sou, toujou fè tranzisyon yo sou televizyon an. Apre sa, li filme sèn nan. La w ap wè l tounen sou televizyon an la. Epi apre sa, li pral nan sèn nan. Men pandan tout tan sa tou, w ap wè kòmsi tout aktè yo gentan ap chanje rad, yo gentan chanje, lòt staff yo gentan ap chanje kòmsi tout dekorasyon ki genyen yo, yo gentan ap mete lòt bagay. La w ap wè gon ti dam ki gentan ale la, l al mete rad sou li rapid vit, yo gentan foure rad sou li, yo fè yon tranzisyon ankò sou televizyon an. W ap wè, gade patnè sa ki pral wè, li ala televizyon an la, misye pral ala televizyon an, se anba kamera l pase la. Sa vle di li pase anba kamera pou l ka pote televizyon ale, yo gentan chanje lòt televizyon an pa dèyè an la, sa vle di yo gentan ranje tout sèn nan la, tout bagay sa yo. Sa vle di pou yo filme tout sèn sa yo nan film Kidding nan. So, m panse se vrèman enteresan si yon moun w ap filme, si yon moun w ap gen pou filme sèn Kidding yo, etc. E sèn, plano sequencia yo, si yon moun ou gen pou filme li, se yon bagay ki vrèman trè, trè enteresan. E al final, pou yon moun ou toujou fè koregrafi an e byen prepare w pou filme jan de sèn sa yo. Donk, se youn nan rezon tou ki fè kòmsi m panse yon moun sipoze pran plezi l e tan l tou. Yon moun sipoze pran plezi l e tan l pou l filme tout sèn sa yo, jan mwen montre nou an. Donk, plano sequencia, jan mwen t ap di nou an, e mwen montre nou videyo an, se pou m te ka di nou ke plano sequencia se yon plano ki mande pou byen prepare w, pou fè repetisyon, pou prepare yon koregrafi ke tout moun ka swiv, kit se aktè, kit se ekip k ap filme an, fòk nou toujou byen prepare plano sequencia yo pou nou filme yo, etc. N ap kite sa, n ap avanse kounya, n ap avanse avèk kèk, youn nan lòt pati ki gen nan giyon teknik lan. M sot montre nou tout plan ki gen yo. Pa bliye ke m di nou tout plan sa yo, yo fè pati de sa nou rele giyon teknik lan. Giyon teknik lan, se moman ke lè direktè oubyen reyalizatè an chita ansanm avèk direktè e asistan direksyon an, pou li deside plan avèk ang ki pral filme yo. La m ap detaye tout plan ki gen yo, tout ang ki gen yo tou pou nou. Men kounye a se nou menm apre sa lè giyon nou pral nan men nou ki pral deside ki plan n ap fè, ki ang n ap fè, pou kisa n ap fè li, eksetera, tout bagay sa yo. Ang lan, kounye a nou ap antre nan ang lan. Jan mwen t ap di nou sa, n ap kòmanse ak premye ang lan ki se senital. Se lè, senital se lè kamera. Senital se lè kamera tèt anba, sa vle di anlè, l ap filme atè avèk yon ang si osi ki dwe 90 degre. Sa vle di yon ang dwat. Menm jan mwen mete yon egzanp pou nou la a, si n ap gade nan foto yo byen, ang sa yo se ang yo itilize pou eksprime solitid, lanmò, libète, eksetera. Si kèk fwa w ap gade yon fim epi ou wè yon plano ki filme nan ang sa, w ap gentan wè li gen rapò ak lanmò, solitid, libète, jan m sot di an. Menm jan w gade la, m kwè sa se Game of Thrones li ye, sa e pandan Jon Snow nan mitan tout pil mò yo, eksetera. La ou gen dwa panse misye pral mouri, sa vle di ki gen rapò avèk lanmò, epi misye poukont li tou ki vin fè solitid lan, paske l poukont li nan mitan tout pil mò sa yo. Donk ki fè yo fè yon plan konsa ki vin se yon plan senital. Li sipoze toujou filme a 80, a yon ang de 90 degre. Donk apre sa nou vin gen ang pikado. Se lè w ap filme ak yon kamera tèt anba, menm jan mwen mete yon egzanp la pou nou ka wè pozisyon kamera a. La n ap wè pozisyon kamera a plizoumwen. Pou m mete yon egzanp pou nou. Lè w ap filme ang pikado ak senital lan, nan tou de fòk kamera tèt anba. Men pou li senital, jan mwen te sot di nou an, Fòk si osi kamera a 90 degre. Depi l pa 90 degre, li pa zenital. Li se pikado. Si l 90 degre, paske w ap wè la, li dwat, kamera anlè e li dwat sou ang 90 degre. Donk, lè sa, sa se zenital. Men si l pa 90 degre, sa se yon pikado ke l ye. And pikado an plan sa eksprime enferyorite, inosans, frajilite, feblès. Menm jan mwen mete de egzanp pou nou la, m panse nou konn gade kòman rele fim sa, e Shrek. E si n ap gade chat lan, lòt egzanp lan se Harry Potter, ke m panse tout moun wè deja tou. E li enpòtan pou konnen ki lè pou itilize plan avèk ang yo. Paske lè w ap li yon giyòn, rapidman ou pral fasil gentan konnen kijan pou filme tout sèn yo. Pran pa egzanp, si w ap li yon giyòn epi ou wè, pran pa egzanp, nan pati nan giyòn nan la yo mete Voldemort ap domine Harry Potter, li devan l, Harry Potter yon ti jan pè, eksetera. Se paske si Harry Potter pè, Voldemort kanpe anfas li, se paske li santi l enferyè. Èske w konprann sa m vle di la? Enben, kounye a, kisa yo fè? Yo fè yon pikado. Yon pikado pou kisa? Pou montre ke Harry Potter enferyè la, ke pwotagonis y ap filme an, plan yo fè sou Harry Potter ansanm a misye an la, ki pral pwouve ke Voldemort ap domine, men misye li menm nan, se misye yo bezwen montre w ki enferyè, ki frajil devan misye an, ki fèb. E sa k fè mwen di nou, plan sa li eksprime enferyorite, inosans, frajilite, feblès. Inosans, menm jan nou wè chat lan la, ki frajil tou, eksetera, ki fèb, paske li gen ti je l, ou konprann, k ap mande padon. E menm jan li ye pou Harry Potter la tou, ki se menm jan. Donk, nan plan sa tou, yo itilize plan sa tou pou ka fè santi ke pèsonaj lan pi gran oubyen pi wo. Nan menm Harry Potter an tou, si nou konn gade Harry Potter, anpil fwa n ap wè lè y ap filme, kòman rele patnè sa, Hagrid. Lè yo konn ap filme Hagrid yo, yo fasil itilize plan sa pou montre li pi gwo. Apre sa, nou genyen. Apre plan sa, pikado, nou gen plan ki nòmal. Nòmal nan plan sa toujou filme nan wotè. Plan sa toujou filme nan wotè e ang nòmal yo. Ki se lè w ap filme nan wotè je pèsonaj lan. Menm jan mwen mete yon egzanp la pou nou. Paske plan nòmal lan, m panse se yon bagay ke tout moun toujou fè souvan, paske menm lè w ap fè foto, se nan wotè je moun nan ou mete telefòn nan devan moun epi w just peze bouton. Pafwa se moun ki vrèman kòmanse ap chèche kijan pou yo fè foto vre ki konn mete l nan lòt pozisyon. Men depi w mete l menm jan w wè l ye nan egzanp lan, lè w mete kamera nan wotè je moun nan, sa rele yon ang nòmal. Aprè ang nòmal lan, nou gen kontra pikado. Kontra pikado an, se lè w ap filme ak kamera tèt anlè. Menm jan mwen mete egzanp lan pou nou la toujou. Lè w ap filme ak kamera tèt anlè, kamera dwe mache anba rega pèsonaj lan. Menm jan, n ap gade nan egzanp lan, yo itilize plan sa pou fè santi yon sansasyon de siperyorite, pouvwa, ke moun nan ap domine, entimidasyon. Yo itilize li tou pou ka fè santi ke pèsonaj lan pi gran oubyen pi wo. Si menm jan m te di sa, nan kontra pikado an, si nou gade tou nan fim Hagrid yo, lè yo bezwen montre ke moun nan pi wo, eksetera, pi gwo, swa pandan kòmsi Harry Potter byen piti epi l devan gwo Hagrid oubyen devan Dumbledore, eksetera, n ap wè yo itilize jan de plan sa yo pou montre kòmsi ke li moun yo pi wo. Apre sa, nou gen Nadir. Nadir lan, se yon ang ke reyalizatè yo pa fasil itilize sensèman. Yo pa fasil itilize l, men li egziste. Menm jan mwen montre nou de egzanp la, plan sa ou ka itilize li pou montre yon moun k ap domine yon lòt moun pandan li atè devan l lan. Pran pa egzanp la, ou fin ba yon timoun kout pye, epi timoun nan tonbe atè a, ou oblije fè yon nadir pou montre ke moun ki kanpe devan moun nan k ap gade lòt la atè a, li se yon moun k ap domine. Ou ka fè ang sa kounye a la pou filme moun nan depi pandan w atè a, w filme pou montre ke li ap domine anlè an, eksetera. Menm jan li ye nan egzanp lan la tou, oubyen ou ka toujou montre moun nan k atè an tou, sa se yon nadir ke l ap ye. E rapid vit nou gen apre sa, aberrante. Aberrante an se yon ang ke w filme epi w kwochi kamera sou pèsonaj lan oubyen objè an pa dwat. Sa vle di ou kwochi kamera pou pèsonaj lan oubyen pou objè w ap filme an pa dwat, pou l pa parèt dwat. Sa ki pral fè piblik lan santi ke pèsonaj lan twò byen, pa twò byen. Pafwa yo souvan itilize ang sa pou yo eksprime eta fizik oubyen mantal pèsonaj lan. Tankou nan egzanp mwen mete la, w ap wè kòmsi e ang sa, w ap deja wè kòmsi moun yo kwochi, fò ta ka li tèt ou pou wè moun ki dèyè l yo dwat vre, eksetera. Ou konprann sa m vle di w nan jan misye ye an. Donk ki pral vin fè w wè misye wè tou, ou konn wè lè yon moun, ou konn wè lè yon moun leve nan yon lopital epi li fèk leve, li te sou chòk eksetera, li pa wè byen, epi l ap mache nan lopital la, enben tout moun l ap wè yo, y ap fè yon ang konsa ki se yon aberrante, y ap enkline, y ap yon ti jan kwochi kamera pou yo ka fè w wè eta fizik oubyen eta mantal moun nan, eksetera, ke l pa twò byen, eksetera. Yo toujou fè yon ang konsa ki rele aberrante. Ang sa rele aberrante. Ok. Kounye a n ap pale de altura oubyen wotè kamera ye. E gen 3 wotè, gen 3 wotè pou kamera ka ye. Kamera ka alta, li ka nòmal, li ka baja. Depi kamera plase a plis ke 1 mèt 70, lè sa se kamera alta, paske yon moun nòmal, nòmalman sipoze mezire 1 mèt, jiska 1 mèt 70. Depi kamera depase 1 mèt 70, nou pale de kamera alta. Si li ant 1 mèt 50 a 1 mèt 70, lè sa nou pale de kamera nòmal. Si li pi ba ke 1 mèt 50, lè sa nou pale de kamera baja. Pa bliye, tout bagay sa yo se bagay ke nou gen pou nou mete nan giyàn teknik lan. Sa vle di, w ap li giyàn nan, pa egzanp, Moïse Jean Charles chita. Kounye a w ap make ki plan w ap filme ki chita, ki plan w ap filme de Moïse Jean Charles ki chita. Si se plano kote medio corto, si se primer plano, etc. Answit, w ap make ki ang w ap filme, si se picado, paske w vle montre li enferyè, li fèb, oubyen li ka contra picado pou montre li siperyè, l ap domine. Epi w ap make wotè kamera, si se alta, nòmal, bajo, tout sa yo fè pati de giyòn teknik lan. Giyòn teknik lan ki se desizyon ke reyalizatè a avèk asistan direksyon an pral pran antre yo menm. Apre sa nou genyen, a ver, apre sa nou gen movimiento cámara, ki se diferan mouvman ke w ka fè ak yon kamera lè w ap filme. Yo di movimiento de cámara oubyen mouvman kamera an kreyòl, jan mwen tradui l pou nou an. Premyeman, nou gen paneo. Paneo an ki se lè w vire kamera sou yon pwen fiks vè lagoch oubyen vè ladwat. Se tankou lè w mete kamera sou, kòman yo rele bagay sa, tripòd, tripòd, se yon tripòd, men kòman yo di tripòd an kreyòl? Se lè menm jan avèk lè w mete l sou trepye, egzakteman. Se tankou lè w mete kamera sou trepye epi ou vire l agoch oubyen adwat. Si w vire l adwat, sa rele paneo derecha paske an espanyòl sa vle di paneo vè ladwat, paske derecha vle di adwat. Donk paneo derecha ki vle di ke w vire kamera a adwat. Paneo izquierda an espanyòl sa vle di paneo vè lagoch. Se sa k fè mwen ekri la pou nou. Paneo derecha se lè w bouje kamera vè ladwat, jan l make la. Se lè w bouje kamera vè ladwat san ke ou pa bouje li de kote li fikse an. E mwen make paneo izquierda, se lè w bouje kamera vè lagoch san ke ou pa bouje li de kote li fikse an. Sa vle di ou pa al okenn kote ak kamera, ou just vire l vè lagoch, sa se yon paneo ke li ye. Si kamera rete fiks kote li ye, ou just vire tèt la alagoch, se yon paneo izquierda ke li ye. Ou vire l aladwat, se yon paneo derecha ke li ye. E etsetera. Answit, nou genyen tilt. Nou gen tilt ki se lè w vire kamera al anba oubyen lè w oubyen anlè, sou yon pwen fiks toujou. Donk, ou vin gen tilt up, ki se lè w bouje kamera al anlè san ke ou pa bouje li de kote li fikse a, vle di li toujou rete fiks, swa sou yon trepye oubyen kote ou kite l lan, men ou just monte tèt kamera al anlè, ou fè yon mouvman ki soti monte al anlè. Donk lè sa nou pale de tilt up, nou gen tilt down, ki se lè w bouje kamera al anba, san ke ou pa bouje li de kote li fikse an. Tout mouvman sa yo se mouvman ke ou fè san ke ou pa bouje kamera al okenn kote. Kamera rete nan pozisyon li ye an, menm jan mwen mete egzanp pou nou la yo, n ap wè kòmsi pou m ka montre nou plizoumwen, sa vle di kamera bouje alagoch oubyen aladwat, nou rele sa paneo, si l monte anlè oubyen l desann anba, nou rele sa tilt. Li ka yon tilt up, yon tilt down, yon paneo derecha, yon paneo izquierda tou. Etc. Kounye a, m pral montre nou ki lè kamera, m pral montre nou ki lè kamera bouje de kote li fikse an. Se sa yo rele traveling nan. Deja, se yon mo anglè traveling nan ye, ke li vle di vwayaje. Pou vwayaje, fòk ou deplase. Donk, nou gen, ou gentan wè ou pral deplase kamera a. Donk, nou gen traveling izquierda o derecha. Se lè w glise kamera oubyen lè w avanse kamera alagoch oubyen aladwat. Menm jan nou kab gade mouvman sa yo fèt lan la, paske traveling nan son, gen materyèl tou pou traveling nan ke w ka achte, kit se dolly, dèfwa tou gen moun ki konn fè mouvman sa yo ak men, etc. E, donk nou gen traveling izquierda, jan nou wè l make la, e se lè w glise kamera alagoch oubyen aladwat. Nou gen traveling out, se lè w glise kamera ale dèyè. E nou gen traveling in, se lè w glise kamera ale devan oubyen lè w avanse kamera ale devan. Jan mwen kite egzanp lan pou nou la, menm jan mwen kite egzanp yo pou nou an, nou ka toujou gade yo nan nòt lan, etc. M panse nou konprann. Tout mouvman sa yo, se mouvman nou ka itilize aparèy pou fè yo. Tankou yon dolly oubyen pafwa tou lè w pa gen kòb pou achte materyèl sa yo ki se kreyativite w ki fè w fè yo. Pafwa gen moun ki just avanse ak kamera nan men l, oubyen pafwa tou, depann de ki bò w ap filme an, ou ka mete savon nan pye trepye an, epi ou glise li nenpòt, sou nenpòt galri, etc. Si se sou yon galri, ou pral fè mouvman sa. Paske se kreyativite w ki pral pèmèt ou kreye li pafwa. Men malgre sa, li toujou enpòtan pou achte materyèl ki ka pèmèt ou pratike mouvman sa yo. Oubyen ki ka pèmèt ou toujou gen kamera stab. Pou fini, nou gen la, pou fini, nou gen zoom in epi zoom out. Se menm jan avèk nou souvan fè, menm jan nou souvan fè ak telefòn nou yo. Lè nou bay zoom ak telefòn nan, epi nou avanse pi pre pèsonaj lan oubyen objè an, se zoom in. Lè nou retire zoom nan, se zoom out. Soti nan plan rive nan mouvman kamera nou sot wè la yo. Mwen gen yon videyo ke mwen bay egzanp, yon egzanp de tout ke m te fè ki te sou YouTube. A vle di m te fè tout sa yo, m te pran yon egzanp, m te filme tout, yon egzanp de chak bagay sa yo. M te fè yon videyo, m kite li sou YouTube, m ap mete link lan nan deskripsyon an pou nou tou. Nou ka toujou al gade li pou nou ka pratike, pou nou ka wè yon egzanp de tout bagay yo ke mwen mete la. La kounye a mwen just prezante nou nan PDF lan, an ekri, men m panse nou ka toujou al gade lòt videyo, apèn si li dire, m pa sonje konbyen, 3, 4, 5 minit, etc. Nou ka toujou al gade li si nou enterese a sa. E answit, se te tout bagay m panse nou te gen pou nou di pou jodi an. Nan lòt kou an, n ap gen pou nou itilize, pou nou kontinye avèk lantiy ki gen la, ok. Avèk, n ap gen pou nou kontinye avèk lantiy, ki diferant lantiy ki genyen, e ki lè yo itilize yo nan sinema, poukisa, e n ap gen pou nou pale de ojo de pez, gran angular, estandar, etc. M ap gen pou m montre nou kòmsi, poukisa, kòmsi ki lè se tèl lantiy ou ta sipoze itilize, poukisa ou ta dwe itilize li, pou kisa l sèvi, etc. N ap gen pou nou wè kòmsi distans fokal, pou mwen pale nou de sa tou. E m ap pale nou de chak lantiy yo apa, e nou gen anpil bagay pou nou wè toujou, n ap wè yo nan lòt kou an pito, paske m panse jiska la, nou ka toujou kenbe sa pou jodi an e pratike toujou fè yon ti pratik oubyen toujou fè yon ti gade PDF lan. Yon moun ki bezwen PDF ke l ap gade, ke mwen fè kou an la, nou ka toujou kontakte m nan direksyon ke m ap kite nan deskripsyon an, nan enfòmasyon ke m ap kite nan deskripsyon, nou ka toujou kontakte m, mande m PDF yo. M ap voye yo pa email pou nou, paske kou sa li gratis, jan mwen te di nou an, pou nenpòt ki Ayisyen, m deside mete kòmsi tout konesans sa disponib pou yon Ayisyen e gratis paske mwen twouve kòmsi li te enteresan paske pa gen anpil lekòl sinema Ayiti. Mwen menm, mwen pèsonèlman lè m te Ayiti, m sonje m te pase anpil mizè paske m te toujou vle etidye sinema epi m pase anpil mizè pou m te resi rive antre nan Ciné Institut jis Jakmèl paske m t ap soti jis Okay pou mwen te al Jakmèl pou m al etidye nan Ciné Institut lan, epi malgre yo te fin aksepte mwen, mwen te bon ansanm avèk kèk zanmi, la misère, le Miser ke mwen ap salye le Miser la tou, avèk kèk zanmi mwen Philippe, epi nou pa t vin rive antre Jakmèl nan Ciné Institut akòz ke nou pa t gen moun laba, nou pa t konn ki kote nou pral rete pou nou te ka antre nan inivèsite an, eksetera, tou sa yo. Donk, m te kontan avèk nou, m ap ban nou randevou lòt semèn pou nou fini ak pati direksyon an. Pa bliye abone ak chanèl lan, epi pataje kou sa ak moun ou konnen ki ka bezwen li, paske li gratis jan mwen di nou an e li konplè. Nenpòt moun ki renmen sinema, ki renmen reyalize pwojè odyovizyèl, nenpòt fotograf ka enterese a swiv li, e nenpòt moun tou, jan m te di l lan, ki bezwen PDF lan, mwen disponib pou m voye l pou li, nou ka kontakte m nan enfo ke m ap kite nan deskripsyon an. Mèsi, à la prochaine.